Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni nan ribrik enfòmasyon an. Lapolis touye ak kout zam nan Tomasen ayè lendi a 3 moun yo idantifye kòm bandi. Se nan toke kout zam nan yon operasyon lapolis la mennen nan Petyonvil depi fen semèn pase a ki lakoz 3 polisye mouri ak 7 asayan, yon sitiyasyon ki paralize pifò zòn nan kapital la. Ratman gaz la depi wikenn pase a konplike sitiyasyon mache piblik ayisyen an. Chofè machin pase pri kous yo byen wo, sa lakoz pasaje yo nan gwo tèt chaje pou frekante transpò piblik la. Galon gazolin nan gentan pase ak 1500 goud nan divès kwen nan peyi a. Enfòmasyon konsènan gwoup mèsenè Risi yo ki ta tante vin ede nan sekirite nan peyi a. Premye minis ayisyen an Ariel Henry pa t janm pale ap okenn gwoup mèsenè ni responsab peyi Larisi, selon yon gwo chabrak nan leta fè konnen. Premye minis defakto a pa t janm mande okenn antite peyi Vladimir Putin nan okenn èd pou vin bay bourad ak lapolis la, selon sa jounal Florid la Miami Herald rapòte. Antre nou se yon gwoup jèn gason ak fanm nan site Enpas Kapital ak Bobi Garaj nan vil Okay bay plis pase 400 moun swen sante nan kominote nou sot site la yo, nan yon klinik mobil ki te òganize nan yon lekòl nan katye sa 26 mas pase a. Rosvel Louis, yon responsab òganizasyon an di li satisfè pou jan bon jan èd ki rive touche yon kantite moun kote manm òganizasyon sa te pran nesans. Nan dosye edikasyon, 2 etidyan nan domèn edikasyon rive epi defann memwa lisans yo nan lang kreyòl ayisyen an nan vil Okay. Se yon moman istorik pou inivèsite ak rejyon Sid la, jou ki te jedi 9 mas 2023, devan yon jiri ki konpoze ak reveran Pè Marcel Louis, prezidan Stanley Joseph, lektè kritik, epi Pierre Michel Laguerre, direktè memwa a. Etidyan Diachoua Belfond akonpaye ak etidyant Angeline Veya ki travay sou sijè rechèch sa a, tretman lang kreyòl yo nan lekòl nan depatman Sid la, sou ka 6 lekòl 2018 ak 2022 rive soutni nan lang kreyòl yo pou yo ka gen grad lisansye yo nan ledikasyon. Devan yon sal ki ranpli ak moun, sitou etidyan ak etidyant ki menm pwomosyon yo nan Inivèsite Piblik Sid Okay la, etidyan Diachoua ak etidyan Angeline te rive defann an kreyòl memwa etid yo nan syans ledikasyon ki ekri sou tretman lang kreyòl la nan lekòl yo nan depatman Sid peyi a. Nan travay rechèch sa a ki fèt an kreyòl, Belfond ak Vieillat mete je yo sou 6 ka lekòl soti nan lane 2018 pou rive 2022. Menm jan ak pwoblematik travay sila a, 2 etidyan sa yo di yo rive konstate nan istwa lekòl ann Ayiti yo, pwoblèm lang lan gen anpil enpòtans. Pandan plis pase yon syèk, lekòl yo ap fonksyone nan lang franse alòske majorite peyi a se lang kreyòl li pale. Daprè sa yo twouve nan rechèch yo, aprè 175 lane, 28 septanm 1979, Leta te pral otorize kreyòl ayisyen rantre anndan lekòl yo apati yon refòm ki pote non Bèna a. Refòm sa a pa t gen bon renonmen sitou ak gouvèneman Jean Duvalier a. Anndan lekòl yo apati yon refòm ki pote non Bèna a. Refòm sa a li menm te tou dwat sitou lekòl kongreganis yo te gen gwo difikilte avèk lekòl yo. Diachoua ak Angeline fè konnen nan kad travay rechèch yo, yo rive konprann kòman ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl, direktè, pwofesè trete lang kreyòl la anndan lekòl yo nan depatman Sid peyi a. Men tou yo vle rive konprann ki enpak refòm Bèna fè nan sistèm edikasyon an. Depi sou refòm Bèna jouk jounen jodi a, si lang kreyòl la ka evolye nan lekòl yo epi gade ki avni lang kreyòl la nan sistèm edikatif ayisyen. Pou n fini nan dosye espò, chanpyona foutbòl yo kontinye fè chemen yo nan divès kwen nan pwovens peyi Dayiti, depatman Nò, Sid, Sidès, pou n site sa yo sèlman. Se gwoup antite lokal ki pa vle sektè a mouri. Malgre sa, anviwon 3 lane chanpyona nasyonal la pa janm louvri pou depatman Sid peyi a. Vil Okay, Senlwidisid, Kavayon, Aken ak divès seksyon kominal gen aktivite foutbòl ki pa janm pran retrèt. Ogenson Lubin ak Christalin Sinal ki te prepare jounal la. Mèsi.